Wi ou menm menm Jimmy. Mwen menm Magdala. Malerezman, Dye fè gras. Tèt mwen byen plase sou zepòl mwen. Antoulèka, Jimmy m pa gen anyen pou m di w. Pa gen deba sou sa. Deyò isit la. Deyò. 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 Wi e sa m di w. E sa w di menm? Wi m. Deyò isit la. Ou gen pou regrèt sa. Bon m poko regrèt. Ou gen pou regrèt. E ou k ap regrèt. Vakabon. Bonsoir, maman. Bonsoir, chéri. Ou anfòm, kòman ou pase jounen an? Anfòm, anfòm. Se vrèman machin nan t ap ban m ti pwoblèm la. Sa w di la, cheri? Ou di Bondye mèsi, Bondye fè w sòti kote, di Bondye mèsi pou sa. An pasan, manman, pa m di konsa l voye 5000 dola sou kont ou. An pasan, li di konsa pou w ka regle bagay la, li di w ap konn kisa. 5000 dola kisa cheri? Alexandro 5000 dola pa ka fè anyen, anyen pa ka fè. 5000 dola ameriken. Li pa kapab cheri, paske nou pa peye chak mwa nou peye bil. Fòk nou abiye, fòk nou manje, fòk nou bwè cheri. Ou wè nan peyi difisil n ap viv kounye la, jodi w fè yon mwa la, demen si w pa ka pi fè yon mwa. Ou ka fè 15 jou ou pa ka fè yon lòt jou nan kay la ankò, se bay zòn nan rete yon lòt kote cheri. Ou kwè avan yè mwen pa, avan yè pa m voye kòb non. Avan yè kisa cheri, avan yè kisa? Pa chak jou nou manje, ou di avan yè. Fò nou abiye, fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk nou peye bil wi cheri. Ki avan yè de voye kòb sa? Depi avan di voye kòb depi avan yè. Kanmenm m pa konnen 5000 dola l di. Li pap sifi cheri, li pap sifi, li pap sifi. M pa konnen wa di l sa men 5000 dola l te di men sa. Non m te di l pa voye ti kòb pitit mwen konsa li pap sifi. Fòk nou peye bil li pap sifi. Wa di sa. An pasan mwen te bay Junior kòb la. Cheri m pa bay m pa bay Junior kòb paske mwen pa gen kòb. Mwen pa voye sèl 5000 dola sa mwen pap sifi pou nou peye bil m pap ka ba li l. Bon manman depi ap voye yo di wap bay nèg la. Mwen malad li malad wi manman oh. Ebyen cheri m pa gen pwoblèm avèw kòm gen 1000 goud anndan sou chifonye anndan pran ba li cheri. M pap kapab plis ke sa. 1000 goud ban mwen 5000 goud ka oh 1000 goud sèlman 5000 goud ka. 1000 goud map bay la si 1000 goud map bay m pa bal plis ke sa. Paske m pa gen. Mwen pa gen. Ok ok dakò map pran ba li. Fòk mwen al peye bil fòk tout bagay mwen pou m pa ba moun goud la pou m peye bil mwen. Ok dakò map ba li talè. Ebyen al pran 1000 goud lan nan ba li, m pa bal plis ke sa non sou sa. Ok. M pral rele papa w la, ou pral rele pou m di wa, èske 5000 la ka peye bil chak jou nan pou m pran pou l nan kay la. Sa mesaj li toujou di. Mwen dakò. Bagay sa ap touye m. Ay, mwen le princesse la. Alo? Ah, princesse, kòman w ye? Salut, gad a kilè l vin rele m. M deranje w? Non, ou pa deranje m non, se pandan ke m ta pral met rad sou mwen. Èske m fè menm wi? Oh, kòman sa? M ap gade m wè si telefòn ou an dezòd oubyen si se mwen ki dezòd. Pa dat ke m ap rele w, mwen eseye fè tout jan. Apèl la pa janm pase. Depi maten m ap rele w. E pa vre. Sa l tande lè w ap abiye a, epi tou li fè m jwenn ou. Paske se alè sa w rele m, m pa two apèl manke w tou non, paske se alè sa w rele m. Telefòn ou genlè pa bon cheri, e pa dat m ap rele w non. Lontan sa cheri. Epi tou e pa ou fin benyen epi tou ou pa menm met kilòt sou ou. Ah, kòmsi w te konnen. Ah, ou pa met kilòt? E pa vre, m mete. Fin di m ou pa mete, kounye a w ap di m ou mete. Èske se pa manti w ap eseye bay kounye a? Mete, mwen mete. Pran kamera lakay ou a cheri. Depi ou mete, m ap konnen. Ou pa mete, m ap konnen. E pa vre, bon m pa wè kote kamera sa ye isi a. Wo, tout kote nan kay la nèt gen kamera. Bon, tout tan m nan kay la, m ta dwe wè kote kamera a ye, men bon mwen pa wè l. Pa di m se chache w ap chache ki bò kamera sa ye non. Gade kòman mwen fè Ana fòl. E, e, talè, talè. Menm si n ap bay blag konsa, nou pa ka fè m blese cha konsa non. Ou di m ou met kilòt, men ou pa di m ki koulè ou mete. Ah ok. Non, men m pa wè menm si m di w li si l ap fè yon bagay pou ou non. Kisa l ap fè pou ou? Te ka konn si w konn bay manti. A lèd de kamera w la? Se ou ki di l. Bon, m pa bay manti. E m kwè kamera ap di w sa tou, pa vre? L ap pwouve w sa, l ap ba w prèv la. Ok, ban m eseye 2 koulè. Yon ble. Non. Wouj. Non. Woz. Non. Mwen di m cheri, m pa gen pasyans. M kwè m te di w li genlè pa tande, m te di w non. Ki modèl? Semi tanga. Semi tanga? M pa konn kilòt sa non. Mwen espere w ap montre m yon lè. Mwen menm? Wi, sa yon bagay? M pa kwè. Ou pa kwè? Non. E di w pa ka just montre m kòman yon bagay fèt? E si m ta gen nan lide pou m achte pou sè m nan? M gen pou m kouzin mwen. Ok, li pa yon pwoblèm non, m jis ka montre w foto a. Epi w ap fè sa? Li pa fè w byen. Sa vle di sou mwen nòmalman pou m te montre w li? M pa konn si l fè w byen. M pa kwè. An pasan bebe, dat ou di wap monte Pòtoprens, sa gen nenpòt 3 mwa depi ke ou di m wap monte Pòtoprens. Jiskilè wap monte? Non, mwen gen pou m desann Pòtoprens. Se nan ki ane wap fè sa? Bon, m pa konn ki jou, m pa konn ki dat, men m ap fè sa kanmenm. Ah, m pa renmen sipriz cheri. Vrèman? Ah bon? An sa pot pou mwen. Mwen kisa m ka pot pou ou? M pa konn kisa ke w renmen non. M te ka pot pou ou. M panse depi w gen gou, nenpòt sa w vle a ou ka pote. Ah men ok, sipriz? Bon, m pa twò renmen sipriz non. Sa k fè sa? Pi souvan, yo pa fè plezi. Talè la m ap tann yon gwo bout kado pou ou, ou pote yon pil bizou pou mwen. Ou gen sms? Monchè, si pa gen sms li te ka pi bon wi. Si gen sms, ann ekri pito. Ah men ok dakò. Bebe, tèlman manke m cheri. Pa riske non amour. M nan machin nan m tèlman ap panse avè w, son bèl dezòd a dèyè. Wè gason gentan file la. Pa fè dezòd. Sof ke w pale avèk anpil ti gason. Pa twò. Pa twò. 4 mwa dèyè a cheri, ou te manke m anpil anpil. Ou te manke m plis. M pa ta sipoze mete konsa deyò non bebe. M panse pou pwochen staj yo cheri m ap ka konprann sa. Y ap ban m tout ensi. Espere sa bon. An pasan, ok, ou konnen ke m manke w anpil. Oh manmi m pap ba w manti sèlman menm chè. So, m t ap panse sa deja, m te pwopoze pou m te fè yon ansanm avè w men m pap ba w manti cheri, pa sèlman pou madanm nan manke m. Tout bagay nèt manke m wi cheri. Ou konnen madanm mwen pou ou. Wi bebe, m di nou an. An pasan, kisa m kòmande pou ou lòt la? M te manje lapala. So, m pap manje, men ou ka pran jis yon vè dlo, silteplè. Ok cheri, dakò, m ap vini. Dakò. Mesye, ban mwen yon vè dlo ensi ke yon diven silvouplè. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it, 'cause they stick up for me. Baby, sa w ap fè la? Yon mesaj m ap gade cheri. Sa vle di w avè m o telefòn nan m wè yon mesaj? Dezole man, just mesaj la vini, m eseye gade ki Ou ka ban m wè l? Manmi yon mesaj poukisa pou M ta renmen wè l. Oh my love fè jalouzi sa yo bebe se pa anyen oh. M ta renmen wè l. Manmi se just yon mesaj ki vini so poukisa ou wè l la? Yon mesaj. Se pa tankou m pa vle ba w wè l non, men ou on jan, Ou tout bagay fò w fè jalouzi. Ok baby, m pwomèt ou m pap fache. Jis ban mwen l. Cheri, m ap ba w, men fòk ou konnen ke se yon zanmi, ok? Se jis yon zanmi. On zanmi konsa? Baby, kisa w wè nan mesaj lan? Ou pa just wè Ana ki ekri ladan l? Wi, m wè Ana. Wo, Soraya, ah. Sa vle di yon zanmi kòmsi tout pawòl ou konn ap di m epi ou chwazi di yon zanmi. Ki pawòl m konn ap di w? Epi, bon, w mande l ki koulè kilòt ki sou li pandan w konn ap di m. Se jis avèk yon zanmi m ap pale, so m mande l kòman l abiye la epi. Li tou di w kòman l abiye? E si m fè bagay sa, èske w ap asepte m renmen pou mwen? Wi oubyen non, w ap asepte l? Soraya, poukisa w pa gad mesaj la avè m? M gade li. Ok, dezole manmi, dezole. Konsa, dezole. Oh, gad yon ti pitit pès. Cheri, fè ti kouche. Vini, vini. Non. Ok, ban m touswit m gason. Ban m touswit. Ay! Bon kout dan, wi. Ou pa pwomèt mwen sa, papi. Ok, m pa fè sa ankò, tande? Dezole. Je t'aime. M tande yon moun nan pòt la wi. Ban m al gad kiyès. N ap vini. Oh! Papa, adolesan k lage m. Oh, papa. Kote w t ap antre? Jodi a antre ta. Epi di chak wikenn ou antre, mwen jodi a ou pa menm. Kòman w ye menm? Ba nou sipriz monchè. Monchè se pa sipriz non, ou konnen dèfwa lè pou nou vini. Rete. Kijan w ye a? M anfòm papa, a chak lè m vin la m pa janm wè w. Ou konnen dèfwa peyi an pa bon lè pou nou vini nou jis rete a. Oh m wè se gwosè k ap mete. Wi ou konnen. Men fòk nou veye wi. Ah wi ou konnen lap fèm pale. Ah m pa swete moun nan pale. Gentan fè moun pou mwen. Pa okip vye jalouzi santi pitit la. Ah kounya fò nou dim kilè maryaj la wi. Oh mezanmi papa. Pou jwèt marye. Ah. Nou bay sa timoun nou ye. Non m pa vle pou nou nan lage kò nou nenpòt jan ok. Non nou pa fè dezòd non. Pa monchè. Monchè. Wap fè pa panse manti map bay. Ah non men paske bon m vini m jwenn nou 2 la. Non bon pa. Ti fi a ti gason se alimèt. Nou tap pale nou tap bay blag. Non m ta swete sa m ta swete sa. Ale m ta prale la. Ale ou ta prale pi pre. Ebyen baby kòm wap ale ou pa bezwen kredi. Li ok? E pridan hein? Dakò mèsi. M pa konnen semèn kap vini map rele w hein? Ebyen ok. Map kite yon bagay pou ou. Ebyen ok. Bon papa, Sa k pase? Pa ti sipriz non. Monchè ou konnen. Men poutan m tap rele w wi, m di mwen m pa ka jwenn ou. M tap rele w, m jis m wè m pa ka jwenn ou. Bon m bay vag, men sèlman e sa fè m plis vini, paske m pa tap vin nan lè sa ankò. Anfèt, ou bliye tablèt la nan men m. Te pote l pou ou. Bonswa Femo. Kijan w ye? Mwen byen fre la. Wi, ou konnen m pral wè Alexandro. Oh! Alexandro, ou damou nèt kounya. Ban m di w pawòl freo. E pa damou ase, mwen fòl. Wè nèg sa a? Li se tout mwen menm. Mwen byen kontan sa paske Alexandro se zanmi m, men fò w veye je w avè l. Sa k fè sa freo? Ou konnen Alexandro e zanmi m ye, m pa ka ba w plis detay de li, men veye je w avè l. Ebyen ok freo. Dakò sista. Bonswa. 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 Sista freo. Etienne. Oh la la. Epi m pat konn si w tap gen moun. M lèse nou. Eh, pa mize non. Pa fè anpil bri. Dakò freo. Makino. E monchè m panse avè w, men elas m ta swete jan bagay yo ye an, ou konnen bagay yo pa twò Yes pou nou. M ta swete w pa ta lage kò w nan debòch, lage kò w nan dezòd ok. Non papa m pa fè sa non. Anfèt se pou ti dam nan ki te la. Li pa dezòd so nou pa fè dezòd non. Ou konnen m pa tap janm al fè de seri de bagay tou sitou maladi ap choke nou. M ta swete sa. Kòman rezilta yo ye menm? Bon, m al kay doktè a wi bon. Ah nèg la ap di m anpil bagay maladi la pa janm kenbe non non. E yo di m, Pa manje sèl, bay magi, Oh. Pa bouke, alkòl, piman, tout bagay. Ah non, m toujou ap pale w pou yon seri de bagay pou pa konsome yo, m bay pou sa. Wi, men papa, imajine yon moun y ap di m pa bwè lèt. Èske e pa manti doktè sa ap fè? Non, li pa fè manti, paske doktè a, doktè a apre Bondye, se li menm. Bondye plase doktè an sou tè an, li menm se li k konnen depi l di w pa fè sa, anpil moun ki mouri se konsa, nan inyore sa doktè di. Pito vin jwenn ke akoz de bagay maladi a, bagay remèd yo tou sa, fòk mwen toujou jwenn yon remèd pou m bwè chak maten, sa vle di fò m manje, anpil fwa yo di m pate a, lè m manje yon pate, bagay yo mal bèl papa. M ap wè kòman m ka chanje estrikti an, li mèt se yon ti sak diri nou ka met la, e n ap pral gade pou nou wè, bon pandansetan kòb kay sa rive wi. Wi papa, m te gen pou m di w sa. Èske l pa fèk bout? M wè dam nan jodi an li di m èske Robert pa t voye kote l. Li kite w vin de kòb? Li di m sa, m di non, m pa di sa, l di m M pa t tan sa. Moun sa yo peye anpil wi papa. Kèt menn. Oh! Yo gon rezon tou wi cheri. Paske sa k nan men moun nan, se li menm ki jaden l. Andeyò moun yo gen latè. Men Pòtoprens se kay la l genyen. Li gen rezon men konsa tou nou pa ka montre moun nan gen twòp rezon, ou konprann. Kèt! Waw, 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 waw! Yo pa fin anyen papa. Pa pot anyen nou menm. Oh oh. Nou zen. Gen bagay male wap jere la. Bon, ou konn kòman bagay ye gason. Anfèt, m te prepare yon ti manje wi. Oh, se te deja la kontantman. Ah bon. Epi tou, si w ap benyen tou, so m ap mete yon ti dlo. Ah, enben pa gen pwoblèm, hein. Eh, m ap pral benyen kèt maladi sa fò m jere. An palan de sa, medam, sa nou fè? Nou pa regle anyen non sè. A sèlman mwen nou lage m pa janm. Nou pa lage w pitit. Ou konnen e zanmi nou ou ye, e baz nou. Nou pap janm lage w. Ebyen ok cheri, m ta swete sa. An pasan, Soraya, afè tès la, ou pa janm di m anyen non. Ki tès sa? Alexandro. An? Mennaj ou an? Ah ok. M te pale ansanm avè l, m bliye di w sa baz. M te kòmanse pale avè l sou telefòn, kòmsi l ap plede di m li gen mennaj bagay. Epi m di l sa de fas, bagay m pa konn se timidite, li di m li gen mennaj. Antouka sè m, m prese w gen bon mari nan men w. Merci beaucoup sè m.